Ti baba. Au matin de ta vie sur la planète, ébloui par le Dieu soleil, à l'infini, tu t'éveilles aux merveilles de la terre qui t'attend et t'appelle. Tu auras tant de choses à voir pour franchir la frontière du savoir. Recueillir l'héritage qui vient du fond des âges, dans l'harmonie d'une chaîne d'amour. Monchè, nou fè tout travay, gason mwen. Nou fè tout travay. Tout travay. Kaka. Ou genlè ka fè travay. Ah, bon, tout gason, m ap bay misye sèvis pou gason mwen. Mennen misye pou mwen, kilè w ap mennen misye pou mwen? Talè m poko konprann jounalis sa k sou mwen la. Gason sa se son ti jòf mwen ba ou. Ou pa wè se m te di misye pa m anyen pou wè, m t ap bay misye yon ti jòf. Isi a nou pa jwe, isi a nou pa jwe men. Isi a nou pa jwe. Ti nonm sa w ap gade k ap travay avè m la, ti nonm sa pi rèd pase mwen wi. Wi, isi a nou pa jwe. Paske lè m pa konnen atè non ban mwen yon. Dakò, mennen misye pou mwen. Paske ou mèt antre l, antre l. Ou mèt antre l. Son ti jòf m t ap ba ou. Son ti jòf m t ap ba ou. Paske m pa lontan pou m ale, se misye m ap kite isit la pou travay. Anben oke. Ale. Pa gad dèyè. Oke gason m. Gason m. Gason m. Non ou pa ka blo. Son ti jòf m t ap ba ou toujou gason m. Kilè w ap mennen misye ban mwen? Ale pa gad dèyè. Ale mete yo deyò a pou mwen gason mwen. Oke. Depi maten m pa vann anyen non mesi. Timoun yo pral vin kote m la. Menm vann m pa vann. Bonswa madam. Bonswa mesye. Kòman ou vann lèt sa yo? 10 dola lèt. E pa w la ki vann pi chè? Mesye tout bagay moute wi. Tout bagay moute men bagay e 6 dola wi mache bagay sa yo. Anben pran peze pran lèt la mesye 9 dola. Sa w fè pou shooting la? M pa konprann ou. 10 dola lèt mwen vann mesye, m ka ba ou l pou 9 dola. Non e 6 dola papa, bay wè lakay mwen 6 dola. 6 dola yo vann. Anben pran bezwen pran mesye, m ba w pri komès. Ke m tou boure menm m jis m si m ma ba w 6 dola. Nou tout se chèf nan peyi sa. Nou tout moun se chèf wi. Tout moun se chèf. Tout moun se chèf wi. Nou tout se chèf. M ap foure menm wi. Mesye non mesye lèt mwen pa vann pou sa. Madam e si 30 goud moun achte yo. Pam nan vann 10 dola. Non li paka poko vann 10 dola. Wè la pa janm wap pale la wè poum pa bat ou la kem vire m ale tande poum pa bat ou la. E chèf nou ye nan peyi sa. Tout moun se chèf wi. Otomatikman depi ou gen bagay nan men w e chèf ou ye. Nou tout se chèf. Wè m kite la pou ou tande m kite la pou ou. Sa Tout chèz yo tèlman lou, gade se spray blan yo fè. Tande. Chèz yo tèlman lou, anfen debout. Woy! Papa, men m pa regrèt lajan m nan non. Yo ban m yon fèy tòl devan pòt la. Bondye! Wouy gad yon chalè. Fèy tòl sa. Oh kote yo. Bondye kote Slendy. Slendy! Depi avan yè m pa menm wè pè degoutan. Slendy! Tonnè mesye! Slendy! Wi! Ou gade, ou konnen m fè sik, m fè tansyon. Ou konnen m pa ka rele w fò ni anpil. M ap vini! Degaje w kòmè. Bondye papa, gade ti pitit la. Jezi! Wi, wi, papa. Kòman w ye? Wi, wi. Mezanmi m pa janm, ou mèt chita wi. Leve, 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 leve. M pa regrèt lajan m non, ou gen pwa. Ou konnen sa pa bon, sa pa bon. Vini, kòman w ye? M byen, papa. Kòman Oscar ye? Mezanmi, on ti gad la, kòman Oscar ye? Oscar anndan, li poko leve. Oh, rete, l ap pran plezi li. Sa w fè mwen la? M fè on ti manje pa li anndan. Ki manje l ye la? Ah, on ti manje, papa. M pa sou manje, m gen, m pran makout la, fini al pran makout la mwen. M gon ti zaboka a pen ladan l. Men m konnen nan sa m pi fò. Se li m ka manje. An premye. Sa w fè, w al dèyè l mwen? Al dèyè l, paske m gen kèlke bagay pou m di w men fò m ap manje. Enben fò w manje tou wi, papa. Ok. Enben ok, al dèyè l pou mwen kòmè. Al dèyè l pou mwen. Ale. Mwen lèd wi, fò m vin fè netwayaj. A men ou wè li lèd pitit mwen, sa pou w fè, benyen li, pwòpte li, ou konnen tout sa k lèd se savon pase sou li. Pwòpte anndan an. Enben, m pral pwòpte l wi. Anben degaje w, m gon zaboka nan chalè avèk pen. Bon, m pran zaboka. Bon, kote Oscar? Oscar anndan wi, papa. Rete. Ou pa rele l mwen. Oscar! Enben papa m pa rele l pou ou? Ale non, ale rele Oscar pou mwen. Pen an tèlman gwo. Ou genlè gen anpil pen papa. M gen kòb, m gen pen. Mezanmi! Papa. Enben ok, m al rele Oscar. Rete, men jan w rele l, Bondye papa. Rele Oscar pou mwen. Men, yo pote zaboka menm kouto yo pa pote pou mwen, li pa pote pou mwen pou m fann li. Men, Bondye fè se mwen k pen an deja. Fann zaboka. Fann li ba mwen. Pa ba li, li pa gentan koupe. Sa pi rèd kon kouto. Li pa gentan koupe. Papa! Hein? Oscar di l ap vini. Èske? Bon, apa te ou pa t pot kouto a mwen. Apa ou pa pran yon kout baton m vide sou zaboka la m gentan fann li. Ban m al pran chèz m chita. Rete, men mete sa la pou Oscar pou mwen non. Kite l la toujou papa. Rete. Ok, mwen byen pwòpte tande. Stacy? Oh, leve non li jou wi. Oh, m pa gentan leve. Ou pa rele manmi, manmi ap sòti. Mwen gade mwen si l poko leve. Non, non, m ap kouche paske dòmi nan leve. Ebyen ok. Ok, ale. Mande si l pap sòti paske manmi di l ap leve bonè pou l al travay. Ok. Ok, m ap dòmi. Manmi? Manmi? Oh, gade yon moun k ap leve pou l al travay. Manmi! Oh, gade yon zen, ou al travay ankò? Men li gentan, oh, ki lè w panse lè 8 è l pral fè wi? Non, m pa pral leve konsa. M ap leve 12 è. E vre? Repoze w. Ou genlè fatige. M fatige. Ah, ebyen ok. Sa n ap fè la? Fè travay nan chanm nan deja? Wi, travay nou pral fè. Sa? Mami poko leve. Mami? Mami? Bon, sa nou gen nan kò m, nou chita la, m ap fon ti dòmi. M prale penyen tèt mwen studio. Kisa e jodi a? E jodi a m kontan wi. M pale ansanm avè nou e jodi a w ap soti. M pap fè anpil tan non mami, yon ti brèf m pral mete. Ou prale demen. Jodi a m prale plis. Ou prale demen. Ah mami kite m ale. Demen mwen menm m bezwen pou m pale ansanm avè nou. M pa prete mami. Nou 3 jèn fanm nan yon kay, chak jou m nan lari m pa gen tan pou m pale ansanm avè nou. Mami m pa prete, m pa prete kounya m ap vini. Non. Ah kite m ale mami. Mami, ou mèt. M fin pale wi, al nan chanm ou m fin pale. Tèt chaje mami. Men mami. Bonswa mami. Nan kou la m pa ka di bonswa non mwen. Ou toujou sou zen ou menm. Ah. Nan kou la mwen. Sa k sot pase m la konnen nou pa konnen. Mesye vin la mesye a manke bat mwen. Mèt bank lan deja pa vle m ret la epi mesye vin la manke bat mwen. Mesye a manke bat ou? Mesye vin la. la, l manke bat mwen. M di l brile mwen, mesye a mande m pou m brile. Tout moun nan peyi sa se chen. Wè, e pou m te la, e pou m te la pou m te wè. Mesye a manke bat ou. Tout moun nan peyi sa se chèf kounye a, ou pa ka pale a yon grenn moun. Wè, wè, rès la, m pase avè l, pandan nou ap vin la, li fè m tonbe bouch mwen pete. Kounya li fè m si pa pou m pa sou kote m siye bouch mwen pou m pa di sa. Rès la menm pa m pa sou goumen li menm. Ki bò w te gintan al mete l? E pa misye k ap bat kò l? Ou te gintan al fè l tonbe. M fè l tonbe. L ap kouri l tonbe. M ap bay l ap fè m kouri, m sot tonbe, m sot tonbe sou bouch mwen, bouch mwen pete. Lè m rive lakay m ap koresponn avè w. Bon m kwè w di mèt bank lan pa bon. Kilè w ap soti la? Mèt bank lan pa bon. An, ou pral andeyò? M ap rete pou kò non mwen. Mwen pa pral andeyò non mwen. Mwen ka ba misye non, paske misye bay. Li delekan l ap regle li. Lè m sot andeyò, m chache yon lòt ti kote pou m vann paske mèt bank lan pa vle chè. Misye bay, delekan l ap regle, m pa pran, m pa pran. Men fò kite kòb pou nou tou wi. W ap pran kòb Kote m pral jwenn kòb la pou m. Depi nan wout la l ap di m konsa, l grangou, mwen bay, l ap nève sou mwen, e depi poutan m pa bay anyen. L ap teke tèt mwen. Depi maten m la m pa janm vann non mesye k vin la m di nou l manke bat mwen. Men mwen, mwen lakay la e mwen m grangou. Non, si m te la, se pa t ap ka fè sa m te fè a non. Mwen menm, voye manman m wi, epi lè fin moun nan k ap vin ba w presyon pandan m la, sa pa t ap ka fèt. Sa vye, men bat kò nou. Mwen m ale, grangou la. Mwen m bon lè tout lè m rive lakay la pou m bon, m pa ka ret la mwen. Ou pa pran mwen, ou pa vin pran mwen. M pa bay misye yo. Nou separe la nou de. Se pa bon nou non. M pa ka retire de, m pa fè benefis. Bon, bon nou bay pou nou. M pa ka retire. Pran de pen lè w rive w a fè bò nan lèt la, si pa bò lèt w a pran sis. Men m pa ka retire de, m pa fè Ou te fè m tonbe. Li tèlman kouri m sot tonbe bouch mwen pete. Lè w rive fè bò nan lèt la. Yes sir. Mickey, antre non bro. Pòt la ouvè. Kòman w ye la? Ok. Slay. E misye mennen pou ou. Mennen misye pou ou la bòs la. Pou ka an sekirite. Kòm mwen la tout lè mwen ansanm avè w epi nou pase yon moman ansanm. Men misye sanble li pa byen menm. Non, li pa nèg ki gen dèyè li. Non, m pa bezwen nèg lapolis ap chèche non. Yon nèg ki fèt m bezwen, m pa bezwen nèg ki cho non. Non, misye pa cho. Jan m wè misye a sanble menm yon nèg. Misye pa cho monchè. Misye sanble yon nèg prizon kraze wi. Non, misye pa cho. Misye pa cho? Yon nèg serye. Ok. Total kapital. E ou ba misye kondisyon deja? M ba misye tout jan, tout jan nèt. Paske misye e nan machin nou la ap ansanm. Misye tèlman kontan la konsa. Men mwen m konn mwen menm misyon la m genyen. Misye pou bon sekirite. Yeah, ou konnen, pandan w ap sòti la, ou konn pwen estratejik yo. Tou plase misye menm kote ou konnen ou dwe plase l. Ebyen ok patwon. Respekte. An lòd. Ou wè tout la wi. E ba misye prensip la tou a wi. Ah wi bòs la. Bon travay wi. Gad yon kaka menn. A misye rale zam nan sou mwen. Misye kaka. Mwen se misye ta pran pa pran. Mwen misye, m panse misye pap ka fè travay misye ap ban nou sèvis wi. Genlè menm mwen e la mwen vin pran pam nan tou pa gen kaka non. Fò n jere sa wi. Paske lè nèg ap pete bal sou mwen vre. Ou mennen yo ale gason mwen? Oh, m mennen yo ale deja. Y ale? Wi. Gason mwen, nou pral ba yo sèvis. N ap fè travay pou yo. Ah monchè, ou konnen nou ka travay. N ap fè travay pou yo. Paske mwen m pa lontan pou m ale. Wi. Se ou m ap kite isit la. Wi. Men jodi a la, gason m, m pral fè w kado yon bagay. Wi. Sa a, gason m ba ou l, tande. Oh, mèsi anpil. Lè mwen mouri, se ou pou travay isit la la. Si w pa, si w wè si w pa travay isit la. Wi. M ap pran de pye devan. Tande gason, mwen ba ou sa, m ba ou l. Mwen k ba ou l. Tande gason mwen. M ba ou l. E w ap fè bon travay pou mwen. A m konnen, nou pral travay pou ou. Ou konnen depi w travay, fò w manje. Pa vre gason mwen? Ok gason mwen. Ranmase sa ou met la gason. Ranmase mete la. Mete isit la gason, mete ti chodyè isit la. N ap ba yo sèvis. Isit se ti andeng nou ye, nou pa jwe. Ok, pa okipe yo, se lwa yo ki k ap fè deblozay. Yo ta vre? Wi. Ta vre. Pa di anyen. M fè manje pou ou, pa manje sa pou m ka. Non, pa bezwen okipe w tande. Kounye la. Ba, kòman w ye pitit mwen? Non men kounye a m ap mande ti zaboka m ap mande pou ou wi. M pa konn si. Mezanmi, kòman figi w ye la pitit mwen? M pa konn si e soule l soule depi maten ap. Baba, m pa ka konprann ou non. Sa, epi pou m al fè travay. Ale non, m ap pale avè w. M pa konprann. Kòman figi w ye la? Gade jan figi l pati, wa di e vwayaje figi l ap vwayaje. Pitit ou pa pran medikaman, ou pa al lopital menm? Ah, ou konnen m pa renmen lopital. Oh Jezi papa m nan, fò m pran ti remèd men m pa pi mal konnen. Si sa di m ou pa vini, ou pa manje tou, kounye a gade gade sa w. Enben pitit mwen, depi avanyè m konnen zaboka yo ap tonbe nan raje a. M te sot lan jaden an, pandan m te sot lan jaden an, m te tou ale kay pè Degoutan. Men, depi lè m sot kay pè Degoutan, m pa janm wè pè Degoutan depi avanyè. M bezwen wè l, wi. Pa, ou sonje m di w konsa, nou fè efò pou ou. Kòmsi gen seri de bagay ou pa ka viv yo ankò. Paske, si m di m la nan jaden an, li w ap dòmi atè a, non, sa ou pa. Mezanmi, pitit mwen, m nan sa k rive. Non, sa ou pa fè. Se pandan mwen fin bagay jaden an. Ou konnen papi w fatige petèt mwen. M lage kò m atè a. Epi pandan m ap sot nan jaden an, m rankontre avèk yon gwo vye vètè. E pa vètè non, koulèv. E sa m ap di w wi pitit mwen, m tèlman m lage. Pitit Oscar, m pa konprann non. Kòman kòman w fè piti konsa? Travay ou fin avè w, nan ki travay ou ye la menm? Nèg ap panse pa. Nèg ap panse. M wè kòmsi jou yo prale, ou konnen nèg yo fin granmoun. Imajine w fòk ou konnen. Ki sòt de travay li ye la, Rose? Monchè, m pa, m panse n a gentan pale sou sa. N a gentan sou ki travay. Eh, Rose, peyi pa bon non. Non, pa enkyete w. Zak, zak la di deyò a wi. Dayè ou konn, m konnen w kwè nan mwen, ou konnen m pa ka fè nenpòt bagay. Men, m oblije m vin dekwè. Bon, pou jan m konnen Tondez fè bagay yo byen, kòm, kisa w fè avèk Bon, pou jan m konnen Tondez konn netwaye tèt e sa w fè? Lojikman, ou konnen kòman yo ye. Gen de nan yon anviwònman w ap viv ou pa ka fè tèt ou. Ou rete ou la, ou lage, bon, ou lage nan brejenn men. Men sa fè kòk ou pete an pa wè. Bon. Avan m al travay, lè m leve, m al mande Senn pou ou, Senn di m ou gentan pati. M leve bonè pou m al okipe jaden an pou nou. Pale, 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 pale. Bon papa, yo toujou di w sa. M sonje lafwa dènyè ou t al lopital la, doktè a di w konsa fòk ou pa mache twòp nan seren an depi maten. Fòk ou tann. Epi maten tou, fòk ou jwenn yon bagay tou pou manje tou. Ou pa ka just ale epi non, fòk ou tann. Non, fòk ou pa fè sa non. Bon, wè. Non, fòk ou pa fè sa. Zaboka tèlman bon, ou okipe doktè k ap di w pou m pa leve nan lawouze. E lawouze trete moun. Sa fè la? Fon ti tan toujou. A se fini, menm bòs la pa pase men. Kya. La m pran nan dil plastik non. Oh, oh. Sa k gen mafya? Sa w kite mwen la? Ah, an, m pa kite anyen pou ou non. Depi maten, depi maten w poste nan koridò men ou pa ka brase la menm. M pa jwenn anyen menm. M la bon ti moman. Yo, sa m ba ou a, e pa pou manman poul m ba ou l non frè. Non mwen, men fò m jwenn pou m brase bòs la. Fò w jwenn pou w brase. Yeah. Anben, ou pa ka gad lari a konsa non, fò w brase pou ban mwen frè. Anben alèz. Kouman sa nan lari a ye? Men fò m jwenn, e si m pa jwenn m pa ka fè anyen. Anben, m sot bay chèf la, m sot bay. Ou sot bay gad di kò a? Gad di kò a. Ou fèk sot ba li la? Wi. Shit. Slay. Ah wi, patnè w te vin. Wi. Ah, ok, ok. Sot nonmen misye bay chèf la nòmalman. Kouman sa m ap di w la? M kwè misye ap bay bon sèvis. Wi, m pral wè si pa gen travay la vre. M ap poste bò kote w la, m ap montre w sa m pral fè la man. Ah! Ou konnen menn, fò w pa presipite papa. Pa presipite non, mwen menm depi m wè e manje pou m manje, m ap manje, si se pou m tire pou m tire, m ap tire. Kòman pou m pran valiz la? Yo tou banm valiz la mafya, blòdè bezwen fonksyone men. Ki bagay blòdè pale la? Banm valiz la. Men, w pa vle banm valiz la men. Sa di w pa vle fonksyone mafya. Yo, fòm fonksyone men. W ap ban mwen? Sa. Mezanmi! Yo. Yo! Bòs la. Sa k genyen frè m? Manzè pou te tire monchè. Men pa manzè m te tire menn. Oh! Manzè pa vle ban m fè zafè yo di kilè pa soti frè la m vanje frè oh. Men manzè pou te tire menn. Non, bon mwen ba nou kalòt tou menn. Wi bon manzè ap fè bri menn. Yo ba yo konsa oh ann ale tande frè, ann ale ann ale.